tout literati sa, ok? Dayè, ou ki tande fim la. Ou wè m tèlman gentan nève la, ou konnen ou pa konnen. M ap fout ou de bal. Youn nan tèt ou, paske dat sa m te ba w fè misyon an, men w pa t fè l. E lòt la, m ap ba w l nan dyòl ou poutèt ou. Premye a, paske w trayi m. Dezyèm nan, pou visye. Ti visye, gade figi l, e pa desann ta ba li non. Je n'essaie pas d'être cool, je veux juste être vivant, sans me perdre dans la foule. Peux-tu sentir le vent qui te caresse toutes les fenêtres dans cette pièce? Car je veux te toucher, bébé, je veux te sentir aussi. Voir le soleil se lever, se réfléchir dans nos vies, s'illuminer entre nous deux. Faisons l'amour ce soir. Retombons amoureux pour voir. Tu ne seras jamais seul, je serai toujours avec toi, je serai toujours avec toi. Bébé, je suis là. Même quand les choses n'iront pas, je serai toujours avec toi, je serai toujours avec toi. Bébé, je suis là. Ou wè sa m t ap di w la, Alexandre? Bon. Kounye a koz manman w pral mete m deyò, m pa menm konn kote pou m ale. Ah, manman, ban m di w, ban m pale avè w, sa gen la? Pa manyen m non, Alexandre. Ah, ban m di w, ban m pale avè w. Depi w ap bat kò w, m ap mete w deyò ansanm avè l. Kòman w ap mete m, kote m prale? Men valiz ou, mete w deyò nan kay mwen. Men. Ale, sa vle di m pa ka pale avè w? Kanpe w, Alexandre. Kanpe w. W ap kite l ale vre? Wi. Enben, ou pral avè l, al pran rad pa w epi w tou. Jamais seul, je serai toujours avec toi, je serai toujours avec toi. Bébé, je suis là. Même quand les choses n'iront pas, je serai toujours avec toi, je serai toujours avec toi. Bébé, je suis là. Je serai toujours avec toi. Bébé, je suis là. Peux-tu l'aimer dans ton cœur? Toi seul peux arrêter ça. Donne de l'amour à ton corps. Toi seul peux arrêter ça. Éloigne-toi de tes peurs. Toi seul peux arrêter ça. Donne de l'amour à ton corps pour pouvoir aimer encore. Tu ne seras jamais seul. Je serai toujours. M pa t elimine ti sousou a, m pa t ap santi m alèz. Se fè m nève. Bon, m mal pou konnen si m pa cho Alexandre la. Ok, konn sa m al fè. M pa tande Cindy, ban m rele l pou m konnen si l ap ka fè misyon sa ansanm avè m. Wi Cindy. Ki bò w ye la? Ebyen ok, ou sonje kote m konn chita, m toujou chita la pou kont mwen. Wi, konsènan de misyon m t ap ba w fè mwen, ou sonje? Ebyen ok, si w ka rive kote pou m ka. Ebyen ok, m ap vin kote w. Yo men, Cindy m gen pwoblèm. Konn rele pwoblèm? Ou konn wè ti sexy sa k konn travay avè m nan misye wo. M konn wè misye wi. Ah m sot elimine misye la, misye sot fè m nève m sot elimine l la. Bon travay bòs la. Ki misyon w gen pou mwen la? Misyon m gen pou jodi an, Alexandre gon zanmi l. Misye pa tèlman gwo ni l pa tèlman wo. Misye gon ti koulè sou li, yon ti jan wouj men. Misye toujou baze anba. Misye toujou ap bay Alexandre bon konsèy men sa pou Alexandre fè. M bezwen elimine misye pou mwen, apre sa, pou m ka fè sa m ap fè an byen. Konn bay yo e lajan l ye. Ah ou pa gen pwoblèm. Depi anvan w kòmanse misyon, depi anvan misyon an, m ap pase kote w. Tande sa m di w la menn, misye baze anba a, w ap fè yon sòt, yon jan menn, pou misye renmen ansanm avè w. Ou tande sa m di w la byen wi. Pou misyon m nan ka pase byen, w ap fè yon sòt, li renmen ansanm avè w. Apre sa, kou l fin renmen avè w, w ap di l, w ap fè yon ti piknik pou li, pou l ka bay relasyon nou ansanm, epi m ap ba w kòb pou jere tout sa yo. Epi pandan w ap bay a misye, epi w ap bay misye yon pwazon epi w touye malandren an. Ebyen oke. Gade mache l. Kite l fè menm jan a Sexy pou l wè si l p ap pase menm jan a Sexy tou. L konnen m nan rans avè l. Lèl, men sa l gen la, kèk nèg ki mete l deyò, yo tèlman pa bon deyò a. Alo. Ou ka vin kote m pi ba kay moun yo, silvouplè? Pi ba kote yo rete an. M ap tann ou kounya wi, fè rapid. Ebyen oke, m ap vini. Sa l dwe gen la l rele m l ap kriye a? Bonswa, kòman ou ye? Sa w gen la w ap kriye konsa? Sa w gen la amour w ap kriye a? Dam nan wi ki mete m deyò. Sa w te gen avè l li mete w deyò a? Poutèt li wè m ap anbrase avèk Alexandre li tou mete m deyò. Ah bon? Ou gen yon zafè avèk Alexandre? M a gentan eksplike w tout bagay. E m p ap ka kite w nan lari a non, ann ale m pral mete w lakay la fè kèlke jou avè m apre sa w al andeyò. Ebyen ok. Ebyen ann ale, ann fè la. Tande? Wi. Met valiz la nan do. Jan m di w la, yon ti kote m rete, ou konprann? M ap mennen w la, n ap fè kèlke jou apre sa nan kòb ou t ap travay yo, w a pran ti kòb w al andeyò. M p ap fè anpil jou non. M ka fè 2 jou, apre sa m pral. Ebyen pa gen pwoblèm non. M ap mennen w lakay la, w ap fè 2 jou avè m. Mesye! Kòman w ye, kòman w ye? M anfòm, ou menm? Men, mwen chache kay ou, ou wè depi lè w fin ban m adrès la m chache kay ou. Sa fè 2 zan depi nou pa janm wè e ou konseye m e ou k ap ban m bon konsèy. Depi lè n pa janm wè a, bon, pou m byen di w, depi lè m pa wè avè w lan, m vin yon moun kòmsi m pa konprann mwen menm. M ap gad moun sou aparans. Pou m pale a yon moun men li vrèman difisil pou m pale a yon moun ki ba pase m wi. Tèlman m vin pretansye, m pa konprann anyen. M pa konseye w fè sa ankò men fò w ta eseye chanje, li pa bon. Bon, tout sa m fè, menm frè m nan li ban m konsèy pou m chanje, m pa ka chanje. E m gon sèvant ki t ap travay lakay la, m vrèman mal viv avèk sèvant lan wi. Bon, kounya la pou m byen di w, menm manman m menm arive mete l deyò. Men, tout mal viv m t ap mal viv avè l la, m kòmsi te gen rezon m, paske m te toujou di e paske e Alexandre li vin dèyè. Men nòmalman e pandan l ap anbrasad avè Alexandre, manman m mete l deyò nan kay la. Men kounya m pa konn, pou m ta rekonsilye avè l, m pa konn kote m pral wè l. M pap menm wè sèvant lan pou m rekonsilye avè l. Paske sèvant lan gentan kite kay lan, bagay sa yo kounya. M ap jis ret nan mwen menm, m pap fè de jan de bagay sa ankò, men l difisil pou m ta jwenn sèvant lan pou m rekonsilye avè l. Men ou pa t janm gen nimewo telefòn li? Non. M pa t, Alexandre te ba l yon telefòn, m pa t gen nimewo a. Men tou m pa t ap rekonsilye a sèvant lan tou. M te ka pa t fè l menm bagay la, men m pa t ap rekonsilye a sèvant lan. Men m panse si w te wè avè l pou mande l eskiz, li t ap mye. M p ap wè l, m pa kwè m ap wè l. Mande frè w la nimewo l. Bon, m pa konn si Alexandre genyen l non, m ap eseye mande Alexandre nimewo l lan, tout fwa ke Alexandre genyen l, m ap fè Alexandre ban mwen l. Men m pa kwè Alexandre genyen l vre. Men eseye fè sa kanmenm, m panse l ka ba ou l. Bon, m ap eseye fè sa. Si l ban mwen l, li ban mwen l, li pa ban mwen l tou, djòb pa l yon sèvant moun nan te ye. Li p ap itil mwen anyen, serye. Non, men sèvant lan pa anyen. Se yon moun menm jan avè nou l ye. Bon, m ap reziye m. Si m jwenn li, m jwenn li, m pa jwenn li, m pa jwenn li. So, e sou wout lan m te ye, m pa kwè m ap ka rete non. Fò m ale paske m gen bagay pou m al fè lakay lan, fò m ale. M p ap ka rete non. M te kontan wè w anpil wi. Bon, mwen menm tou m vrèman kontan wè w. Bon. Men ou pa ban m nimewo w, kilè n ap pran? Wi, m pa mache a telefòn sou mwen non, e ba w pou m ta ba w, ban m ba w. Ebyen, ban mwen. Anrejistre non an. Ebyen ok, n ap pale. Ou konn non deja e Johnny Cole. Wi, m konnen. Johnny Cole. M kontan wè w anpil wi. Bon, mwen menm tou m vrèman kontan wè w, so m ap rele w, n ap pale. Si toutfwa m ta chanje, m ap di w sa. Men m pa kwè m ap chanje. Men m konseye w pou chanje. Paske m kòmsi gentan gate. Bon, m ap chanje. M ap wè si m ka chanje. Ebyen ok, n ap pale. Bon, depi lè m pa wè w la, pou m byen di w, m pa gen zanmi non. Paske se sèl ou ki te zanmi m e konseye m. Konnen depi lontan nou toujou baz. Bon, m ap wè, m ap eseye si m ka chanje tout sa yo. Bon, m ale, m p ap ka rete. Ebyen ok. M ale, n a pale. Yon pwochèn fwa. Dakò. Ok. E dat m pa wè l, kòm li ban m nimewo, fò m rele l wi pou m ba l konsèy toujou, paske m vle l chanje nèt. Antouka, m ap rele l, m ap pale avè l. Kèt mesye. Se tout sa Loudji di m yo bon vre menn. Men se kèt sèvant lan. M pap jwenn sèvant lan. Shit. Sa m ta fè la menn? Ok. Bon, si m vle jwenn sèvant lan m jwenn. Bon, m pa pral chache okenn sèvant ni mande nimewo. M pa nan sèvant. Ki bagay sèvant sa? On vye sèvant. M pa nan sèvant. Kèt! Pa fout se pa misye ki chita la non. M konn sa m pral fè. M pral rive sou li.